Donk, talè pa gen ka la tou. Li ka la. Epi m di, cheri, jodi a, manmi, ou pa bezwen fè manje. Mwen la, m pa al travay. M ap fè manje jodi a, cheri. Ou dakò m fè manje? Ou konnen gen fanm ki trè janti. Wi cheri, ou fè manje, m kontan, m ap resi goute men mari m jodi a. E ou menm, premye sa w fè antanke gason, premye sa w fè, ou netwaye kizin ou anvan. Netwaye kizin ou, fè kizin ou byen bèl. Chodyè sa w pral fè manje sa ou byen bèl. Bale swa kizin ou byen bèl. Lè w ap fè manje, depi w ap fè manje ou netwaye kizin nan, manje a lejè nan men w paske kizin nan netwaye. Gen moun k al fè manje sou kizin nan tou sal. Lè n fini ma netwaye nou. Pwòpte kizin ou byen pwòpte. Epi lè w fin fè manje sa a, pandan manje a, paske ou genyen l kòm yon prensès jodi a, jodi a m gen l kòm yon prensès, jodi a m gen l kòm yon prensès, di ou mèt kouche sou kabann telefòn ou nan men w. Ou pa bezwen fè anyen. Jodi a m gen l kòm yon prensès. Kouche sou kabann ou, pandan l kouche sou kabann epi pandan m ap prepare vyann konsa, epi m pot ba l yon ti bagay, cheri goute pou wè si l manke kisa l manke. Gade pou wè sa l manke, si l manke yon ti asid, di non. Epi l ap di, a cheri mwen. Kounye a kisa w fè ou menm? Lè w rive sou tab ou, ou mete kiyè, zaloka, ou pran zaloka ou kale pou w rache l. Mete yon ti plat sou kote, fig, te gen fig tou, ou kale pou w rache l mete li. Epi sa te kale pou w manje pou li, epi w al pran mi an kounye a. Tande byen. Paske jodi a gen anpil bagay ki fè kont nan fwaye, sa fè l fè kont se paske nou pa gen kapasite. Si n te gen kapasite pou n reflechi, fè dè refleksyon, pa t ap janm gen pwoblèm nan fwaye a. W al pran men l. Lè l rive sou tab sa a, fò l fè yon refleksyon si l se yon fanm tout bon. Fò l al panse manje yè a. Jan l te sèvi w manje yè a, epi w vin gade manje ou sèvi jodi a, gon gran diferans. E se bèl jan li gen pou l di, Cheri, fè m ba l, fè m ba l. Si li entèlijan, li gen pou l di, Cheri, mèsi. Sa e se fi a k ap di mari l, si, Cheri, mèsi pou jan ou sèvi m manje a. M santi ke yè, m te mal sèvi w manje a, kounye a m ap montre w jan pou m sèvi w, san w pa fè bri avè m. M adore w, pa Si w gen konesans, si w gen konsyans osi, w ap konprann sa. Se sa k fè tèks la di, nou pa bezwen, ban m al li tèks la anba a, gad dezyèm vèsè a pou mwen silvouplè, twazyèm vèsè m kwè, ou dezyèm vèsè, dezyèm vèsè. Gade l pou mwen. Paske y ap wè jan nou viv byen, jan nou respekte yo. Vèsè 3, Nou pa bezwen fè kò nou bèl ak bagay moun ka wè, tankou lè n ap fè anpil kwafi estrawòdinè, lè n ap mete kantite bijou ak lò ak kantite rad koute chè sou nou. Byen sa, ou mèt chita. Tande wi. Alòske, tèks la osi tou pa di n pa abiye. Men di n pa bezwen ap fè bèl kwafi estrawòdinè, ki koute chè sou nou. Men gon bèlte n bezwen, s on bèlte ki anndan. Wè. S on bèlte ki anndan. Donk bèlte sa k anndan an, li p ap janm pase mòd. E se sa k fè, jodi a, ban m di nou sa, se pa bèl aparans ki kenbe moun, men se kè. Se kè. Lòske se kè ki ini nou ansanm, apre 70 an, w ap wè menm Viktò a. Apre 70 an, w ap wè menm Evna a. Apre 70 an, w ap wè menm sè Jòb la. Pa gen chanjman ladan l, paske se kè a ki te mare Se pa aparans lan, men se kè. Paske kote kè a plase a, menm lè ke w ap senyen l, li kontinye renmen. Li kontinye, menm lè lespri a ta vle di l non, men li kontinye renmen. Donk, lè m poze aksyon konsa, antanke mesye, m poze aksyon konsa, pou m sèvi madanm mwen konsa, donk madanm mwen dwe konnen men sa m di l, se di m di l sa, m pa bezwen pale avè l, m pa bezwen ouvri bouch di l anyen. M pa bezwen ouvri bouch di l anyen. M tou di l men sa m vle, san bri, san kont. E pa kanpe, ou menm, kòman ou sèvi m manje sa la a? Ou menm fanm sa a? Non, m pa bezwen fè sa. M bezwen sa, yon sajès danwo. M pa retounen dèyè. Moun ki te rive anreta sa a, la, li gade. An nan retounen dèyè. Pa nan bagay, makomè, fiyèl. Kon rive la, ou wè kon rive la, met makomè an kote. Amen. Kon rive la, mete l an kote. Epi n ap pran l deyò a. N ap pran l pita, ti vyann k ap fri, sa pa vle di ou pa ban m goute pou sa. Sa pa vle di ou pa ban m goute pou sa. Ti vyann, paske m pa fè ansèyman, e m touche kèk pwen ki fè w mal, sa pa vle di ou pa ban m goute ti vyann mwen. Ban m goute ti vyann. E ban m goute, konprann? Tande! Lè m konn pozisyon m nan fwaye a antanke gason, m konn sa m ap fè ka pral fè madanm m genyen an plezi. Anpil fwa, nou marye, men nou marye san kapasite. Nou pa gen kapasite marye. Depi de twa tan, ou wè gon dekalaj ki fèt nan maryaj la. Dèfwa nou di se paske moun sa pa t pou mwen, pa t sesi, pa t sela. Men poutan, gen bagay fò n al gade tou. Fò n al gade kapasite. Fò n al gade èske m gen, èske sa m eksplike la, èske m te genyen l? M pa t genyen l. Men si w gen yon fanm ki gen anpil pasyans, ou konn yon fi ki saj, ki gen anpil pasyans, l ap sipòte w jiskaske w chanje. Men si w rankontre tou yon gason ki saj tou, l ap sipòte w jiskaske fi a chanje, paske l konnen l pa ka rete konsa pou tout tan. Paske moun k ap sèvi Bondye, gen twa kote yo fòme moun. Premyèman lakay ou, dezyèmman lekòl, twazyèmman legliz. Se yon dènye kote, yo mete l an dènye, sa k fè yo mete l an dènye, se paske depi w rive la, pa gen pa chanje. Yo di si w rive la w pa chanje, yo di w mèt tann tè. Pa ka vin legliz pou m rete menm jan. Dwe gen yon chanjman k fèt nan mwen, paske kounye a m lòt moun, m legliz. Donk, de moun ki deja ini yo nan yon fwaye epi nou legliz, n ap tande ansèyman, donk gen posiblite depi nou resevwa ansèyman yo, nou kite yo pèse kè nou, gen posiblite pou fwaye nou byen mache, byen fonksyone. Pa egzanp, m ap viv pou kò m. M pa nou fyè. M ap viv pou kò m. Tande byen. Epi, frè Benson rele m, li di, Parenn, m ap fè yon sòl. Lè l di m ap fè sòl la, pa vin pran sòl la. M di frè Benson, enben pa gen pwoblèm non. E kilè sòl la ap kòmanse? Depi se konbyen kòb li ye? 4000 goud chak 15 jou. Konbyen moun li genyen? 10 moun oubyen 15 moun. Men pa gen pwoblèm, tèt frèt. Dakò. Demen se ou mèt tcheke m. Wè? Èske w wè? Sa k pase? M ap viv pou kò m. M pa gen moun m pral rele pou m poze kesyon. Èske la? Epi, sòl la, m antre ladan l. Sòl fini, oke, yo remoute l ankò, m antre san pwoblèm, oke. Kounye a, men mwen menm kounye a, ki vin marye. Kounye a, pandan m vin marye kounye a, epi m kòmanse pran pozisyon mwen, epi frè Wilson rele m ankò, li di, pa rele sè la, kontinye papa. Ban m yon kout fil, kout telefòn, bang! Epi m di, eben, pa wè m non fiyèl mwen, e m pral kontakte madanm mwen. Mwen jwenn ak madanm mwen, epi m a ba ou repons etan w mesye. Ki sa w fèt la? Talè m t reponn otomatik, men la m pa ka reponn otomatik pou di l wi. Paske m dwe al chita premyeman ak kiyès? Èske legliz avèk mwen? Paske tande byen, la a m pa pou kò m ankò. Piske m pa pou kò m ankò, donk mwen pa ka ap deside kounya. Kounye a, m gen yon moun pou m al jwenn moun sa a pou n chita atè epi pou m mande moun nan konsèy la. Men, kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe rive? Ebyen, alèz. Gen pa lwa madan Jo. Alèz. Alèz. Kisa m fè? Kòm madanm mwen m al kote l. Alèz. Li alèz. Lè l vin di cheri, ou konnen m gen fiyèl mwen ki envite m nan yon sòl. Ki konsèy ou kapab ban mwen paske li envite m nan sòl la? Kounye a, li kite vwa pou l reponn mwen antanke madanm mwen, nou nan dyalòg. M di, cheri, èske moun ki envite m nan sòl la, èske ou konnen l byen? Èske w byen fè sòl avè l deja? M ap reponn li, wi oubyen non. Lòske l di m sa, ou konnen moun nan byen? Wi, m konnen l. Ebyen, si w konnen l byen, alò m antre nan sòl la. Epi li di, konbyen kòb sòl la ye? L ap poze m kesyon sa yo. L ap poze m yo. Kesyon sa yo. Konbyen moun li genyen? Konbyen moun li genyen? M ap poze m sa yo. 10 moun. Bon, ki men w pran? Twazyèm men oubyen kat oubyen dènye men? Dènye men, ah cheri dènye men, ah, ah men dènye men an wi. Pito ta pran dezyèm ou twazyèm pito. Sa yo. Donk kounye a mwen menm, lòske m di l sa, epi l poze m kesyon sa, m reponn li. Kounye a si l dakò pou m antre nan sòl la, mwen ap antre. Kounye a, men tout sa yo, m fin fè tout sa kounye a, èske w dakò antre cheri? Li di wi. Kounye a, si l di wi, kounye a m antre nan sòl la, si gon dekalaj nan sòl la, m ka al kote l. E l pa ka di mwen anyen ki mal. Paske m te planifye avè l a. Planifye. Lòske n planifye kounye a, nenpòt pwoblèm ki genyen, m pa pou kont mwen, paske m te planifye avèk madanm mwen anvan, paske m te konnen m pa t ap viv pou kont mwen, m te gen yon responsab. Èske legliz avè m? Ou konnen sa, si madanm ap fè yon bagay, li fè l an kachèt, li pa moun. Paske Bib la di, sa w ta renmen yo fè pou ou, fè l pou lòt moun a avan. Èske w la? Lontan m t ap ouvri yon kanè, m ouvè kanè mwen. Men jodi a, si m pral ouvri yon kanè, m marye, m ap rele madanm mwen ankò. N ap chita. Paske depi w konn pozisyon w nan fwaye a, fwaye a ap mache, l ap solid. L ap solid. E lè w kanpe w avèk mesye a, nou gen posiblite pou n bouyi syèl la lè nou di a kanpe. Se sa pi gwo pwoblèm nou genyen.